2007 ou renmen dlo. Frè pa m nan, ou wè jan w wè koka sa poze la, se konsa mwen poze pou yon kola 15 an. Ou pa bezwen di m non. M pa al nan lòt fi menn, m pa bezwen lòt fi. Non, ou sensè. Pou sa, wi, si m te jwenn bebe, m t ap di l sa. Ou sensè, ou sensè, bon sensè. Ou konn sèl konsèy m te ka ba ou menn? Se demele w degaje w pou desann Ayiti menn. Paske se ap meyè solisyon an sa, papa. L ap pi bon menn. Fòk ou pa dòmi sou sa, papa. Janm wè manmanm ap banm pwoblèm pou pran pou Francisco la Jezi hee bagay sa dwòl. Tout pale m pale a manmanm li pa janm ka konprann hein. E mete sou li Francisco renmen mwen mwen renmen Francisco. E lal di an li renmen mwen renmen l dayè sa m pa konprann nan nou se 2 jèn hein nou se 2 jèn nou ka travay pou nou konstwi avni nou manman menm son moun tou prepare l bezwen Ban mwen lè Ludmilla nan petèt la ban mwen li paske m kòmanse santi m vle fwa bagay sa. Ludmilla kòman w ye la? Mwen trè byen, ou konnen menm bagay yo. Ah pitit. Depi lè manman m fin konnen relasyon mwen avèk Francisco, m pa janm pase on bon jounen non. Oh! Sa manman m fè m? M al lekòl manman m swiv mwen. Tout kote m ye manman m nan kò m wi Ludmilla. Ah! M santi m pa kapab ankò pitit. M santi m pa kapab ankò vre non. Franchman. Ebyen, m pa lwen lakay ou an la non. Ya. M dèyè kote yo konn koupe bwa. Nan konbyen tan konsa ou ka rive? Ebyen ok, m ap tann ou makòkòt. Dakò. Sa w di a e sa ye menm. M pral fè tout mwayen posib. E m pa renmen lè w tris konsa menm. Fòk ou mete souri sou vizaj ou. E kisa n ka fè menm? A fon ti rilaks pou m ta al pran ti plezi, m panse bon n ka al fè ti detant la menm. Bon, byen di w, mwen prèt tèlman vle la m fè tout manje mwen krache m pa gen espas pou m krache. Tout bagay. Monchè menm travay m pa ka travay menm. M wè m vin lakay ou la menn e pase m pase dèyè w la menn pou n al pran ti detant yon kote pou n pran ti plezi menm ou konprann. Bon, plezi a t ap enpòtan wi men imajine w, ou pa vin la souvan men jou w vin la ann pran ti plezi a la epi yon lòt jou ankò n al yon lòt kote, sa w panse menm? Ki aktivite w gen lakay ou la? Bon men vin la menm si koka w ban mwen menm. Si w vle bagay toujou w ap pran men. Bon menm si e konsa w vle pran plezi a menm. Aprè si e Ou wè si w pa t sensè avèk baby, m t ap di w ann al fè krèy. M t ap rele de medam la pou fè krèy. Men w sensè papa. Yo, fòk m al jwenn baby. Fò m desann pou m al jwenn paske m pa ka gen ankò ni manman m ni baby menm. Bagay la domine m menm lè m ap reflechi a bagay sa yo. Shit. Ou wè pou jan w esplike m de baby a, m rete kwè baby li menm li p ap fè tenten a tèt li. Paske li konnen ke w renmen l. E ou konnen ke l renmen w tou menm. Se son fanm m kwè ladan l anpil wi. Wi menm. Bon, m renmen l anpil kòlè. Kòman w ye cheri? Sa vle di la, se enfimyè w te ye ou pa t janm di m sa pitit. Ah ou konnen pitit la pa nan peyi nou ye gen kèk lè nou rete nan silans. Ah jan peyi a ye la oblije. Bon m di w pitit o, on bagay m soti depi kèk tan konsa m gon vant fè mal tout tan tout tan. M di jodi a fò m vin pou m. m pa konn sa k ap pase. An ou konn sa m di. Bon, li, lè l fè mal sa pou m, franchman, m manje dan m, woule atè, bon, m pa konn kote dent fè mal sa soti. Djendje, epi ok. M ap ofri w yon, m ap fè w al fè yon ekografi an ijans. Oh, ma cocotte. Chita non. Dayè se bò lakay ou, se mwen ki ba w chèz. Sa gen, sa k ap pase konsa? Sa gen vizaj ou pal konsa menm? Ah, se te byen. Se jis m ap viv yon moman ki pa fasil pou mwen ditou menm. Depi le menm jou manman m konnen ke mwen renmen avèk Francisco. E sa k pi rèd la, li konnen Francisco pa nan travay. Francisco se yon etidyan menm jan avè m li ye. Manman m se pa de pwoblèm l ap ban mwen. M nan kay la, m al lekòl, tout kote m ye. Ou pa eseye pale ansanm avè l menm menm menm? Granmoun yo e konsa yo ye wi sè m. Depi le pli souvan yo toujou vle pou pran moun ki gen mwayen bagay sa yo men yo pa janm atann ke ki konsekans sa gen ladan l ditou non. Yo pa konnen pafwa lè moun nan lekòl, moun nan ap aprann bagay sa yo, yo pa janm konnen demen non. E konsa e ou pou eseye konvenk li, si w renmen, si w renmen Francisco, Francisco renmen w, kidonk ou menm e pou pale ansanm avè l, fè l, mete manman w alèz, di manman w konsa ke lavi e pa yon bagay ki fasil, èske w konprann sa m di w la? E pa yon bagay ki fasil. Bagay la moun pa fèt tou genyen. Ou konprann? M ka konprann vrèman manman w bezwen yon moun ki pou ede w sèt, men bagay yo pa osi fasil jan l panse a. Èske w konprann sa m di w? E ou pou chèche yon mwayen pou konvenk li. Tout sa m di manman m. Ou wè tout sa w di l yo, m di l tout. Bon, okontrè menm, se bat li bat mwen. Oh, m twouve sa vrèman egzajere. W a di lè mwen antre nan larezon avèk li, li pa konprann menm. Kòman? Bare li vin bare w oubyen ou menm k al di l sa menm a pwòp bouch ou? Machè Ludmilla, semblerait que manman m pa renmen Francisco, li pa renmen Francisco menm. Genlè, m pa konnen èske l te konnen Francisco oparavan, m pa konnen, paske m twouve bagay sa twò dwòl. Ou konprann sa m di w la non? Ok, m konprann. Byen ke Francisco se yon etidyan li ye, se vre. Men pou jan manman m ap fonksyone, pou jan manman m ap reyaji avèk ti nèg la ou menm. Sa fè m mal wi. M nan lari manman m fè m wont, m lekòl, tout kote m ye. Bon, wè se menm yon kote manman m konnen. Non, manman w pa sipoze ap reyaji konsa paske ou pa t vle fè sa an kachèt, kidonk ou mete l okouran. Se konsa l ap reyaji? Non, granmoun yo vrèman pa panse de nos jours. Yo vrèman pa panse de nos jours. Yo toujou atann ke fò moun nan gen bèl kay, moun nan gen bèl machin pou yo santi yo ere, erez, bagay sa yo pa, bagay yo pa fasil konsa. Bagay yo peu à peu, èske w konprann? Bagay yo sot anba monte anlè, e pa tou ou tou parèt. Bon, e si kounye a moun w al pran an, moun nan gen mwayen, gen sesi epi w pa ka viv byen? Li pa panse avèk sa? Li pa panse a konsekans ki gen, avèk konsekans ki gen demen an? Li pa panse avèk sa? M di manmi sa. Ban m di w cheri m, ou kòmanse, ou ap, ou kòmanse antre nan laj, ou kòmanse gen laj a reflechi byen ou mal, donk ou pral fè vi w avèk manman w. M pa di pou derespekte manman w, men si ou se gran pitit manman w, kidonk fòk manman w alèz avè w, fòk ou, si w di l yon bagay li ka tande w. Èske w konprann sa m di w la? Fòk ou chèche yon mwayen ke pou mete l, pou mete l chita, pou pale ansanm avè l, pou l konprann ou, e pou fè l konprann ou tou. Èske w konprann sa m di w la? Pou fè l konprann ou, pou l konn jan l panse bagay yo ye a, yo pa konsa. Paske jèn ti fou ye, ou pa ka chwazi fè yon bagay ke ki p ap bon pou ou. Men sa w ap fè, ou pral eseye pale avè m mwen? Nou fè kè m kase wi. Ou genlè avè manmi m tou. Oh! Ah machè Ludmilla, si w se zanmi m, dayè bèl konsèy, petèt li la pa pran yo nan men m, men nan men w, li ka eseye tande w. Ou vle madanm sa voye m anlè l va atrap mwen? Li ka panse se ou ki gentan fè bouch mwen pou m al di w, pou m vin kote l, pou m vin pale avè l wi. De tout fason ma chérie, m pa pwomèt ou, donk m ap eseye wè yon fason m wè jan m ka konvenk li pou ou, donk m pa konn kijan l pral resevwa sa. Men m gentan di mèsi Ludmilla. Ou poko ka di m mèsi, m poko fè anyen. Paske ou se yon ti zanmi m renmen lontan, m renmen anpil tou. Donk kòm ou mande m sèvis lan, m toujou la pou ou ni nan bon tan ni nan move tan. M ap eseye konvenk li pou m wè whatever sa fè m sou kont ou. Madanm sa, An al non, m pa pase lakay ou la paske ou konnen jan m jou la madanm sa rete. Ebyen cheri m mwen menm tou wi, jan m wè vizaj ou pal la, ou genlè kite bagay sa pote w ale nèt nèt. Ankò pa kite l pote w ale, se gwo renmen Francisco, men fòk ou chèche yon. fè chwa non. Gon yon bagay m sonje Baby te di m. Sa k fè m sensè avè l. Kenbe tèt m avè l. Lè Baby pral kondwi m te nan machin avè l. Baby di m cheri sèlman lè w rive pou w twonpe m non. Ou wè sa a, m kenbe l. M kenbe respè m. M kenbe mo m bwòdè menn. Pawòl sa gen lò wi menn. Ou konprann sa m di w la menn. Paske lè m te fè yon sou, m te kite yon bal nan dwèt fanm nan menn. Oh wow, romans nèt menn. Kounya la lè fanm sa ap gade bagay sa kounya li pa janm wè m. Se li menm li gen nan men l kòm souvni wòlè mwen. Mwen menm malerezman fòk mwen t ap tande madanm mwen chak jou. Men domaj. Malerezman ou pa ka tande l. Sa k vin pase la kounya? M oblije sensè. Epi pandan m kenbe sensèrite m nan, m ap fin remèt tout travay pou m lage pye mwen. An pasan menm, depi lè w vini an menn, ou pa janm fè yon ti pa chat ditou a. Monchè m pa nan pa chat. M t ap di w sèl ti pa chat m t ap fè, men jan m di w la m kenbe sensèrite m. Ou sonje ti dam ki rele, kòman ti dam sa te rele ankò? Landy, ti fanm sa rele Landy menm. M sonje ou t ap pale m de li yon lè. Bèl timoun wi apa. M konnen w pa pran moun lèd. Si m pa pran tèt mwen, bon ti fanm sa pa t ap menm ban m tan pou m panse a madanm m Ayiti paske sou jan ti fanm sa vin vare sou mwen. Oh! Ey! M pa koze a fanm nan monchè. An pasan menm, ou konn sa w fè yon gwo bagay li ye? Epa jan m konnen nèg Ayiti pa janm apa. Sa w vle di pa la menm? Non, m konnen ou fè madanm ou konfyans bagay, men si madanm ou te yon lòt moun papa, l t ap twouve w dèyè anpil papa. Ah non, m pa se yon lòt bagay ou t ap di wi, men m t ap di madanm mwen pa nan bagay sa yo. Oh, gade yon tenten mesye. M p ap di w nenpòt bagay monchè. Se sèl fanm menm ou ka pa tou fè 10 an deyò kite l. Jan w kite l w ap vin jwenn li konsa. Ti fanm konsa m bezwen. An pasan menm, gen yon m ap pale avè l menm. Ah! E pa ti vant fè mal non pitit. Kounya la m di jodi a fò m vin lopital la kanmenm. Waw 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 ebyen men sa m ap fè w ap fè yon sonografi an ijans doktè a gen dwa epi w ap kite l bay li apre se medikaman ok. Ah ebyen ok cheri dakò. Antouka madanm, m vrèman kontan wè w wi. Ok dakò. Ok n a pale. Dakò. M ap rele w. Ok bye bye. Manzè prèske pran tèt mwen nèt men li pa panse li pa panse avèm kòmsi li pa panse avèm menm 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 non papa. Chak lè map relel toujou lòt jou l banm poto men. Pase mizè ou menm. Fòk kisa papa. Ou jan wè kote ou fèm ri la menm pase m pa sou sa men ou fèm ri pase. Manzè banm poto lòt jou a papa. Bagay yo se may yo ye brother. Bonsoir. Bonsoir. Doktè, e sa ki te fè m fè bagay sa a la? Pa janm pran poto nan men fanm. Alò m ba w konsèy la konsa, mwen m konnen m sensè, ou pa ladan, ou pa nan rit la, ou pa, sa m k ap travèse m nan e pa li k ap travèse w. Pase mwen menm, m mèt di w m gen pitit la kounya, se ou menm ou ka pral bezwen bati vi w avèk yon moun, ou pral bezwen yon moun, men pa gen pran poto monchè. Ayò men yon moun vle l vle men li pa vle tou menm mache. E sa m fenk ap di la ankò. Men lè w vin genyen l tou. Ok. E pa yon bagay grav, sèlman ou gen yon mikwòb, m ap ba ou kèk medikaman ki ap kapab ede ou ansanm avèk sa. Ah, ok, ok. Pa nan pran poto nan men fanm brother. Enpòtan papa. Men, lè w fin gen nan tou, lè w fin resi jwenn yon fanm ki renmen w nan tou, se sa k fè w wè mwen menm, lè m di m pa nan pran poto a, lè m jwenn baby, m poze konsa avè l. Paske fanm yo sou may yo kanpe kou dayè sou bay kou yo ye, se sou pran lajan renmen gason yo ye menn. Sa w di a bon. Ou wè ti fanm m ap pale w la menn, depi l ouvè bouch li papa. Kòb, kòb. Kòmsi m gon twou m ap pran kòb yo bay. Bon pou w koukou. M pa ka konprann non papa. E anpil defwa, fanm ou konn renmen an papa, li pa vle w. E E pafwa ou konn ale pou al fè yon kou sou yon lòt ti fanm, e li menm ki kanpe sou serye, ou pa t vle l pou lavi. Bagay yo li nèt wi menn. Ayayay. Bal oblije pa panse avèk manzè ankò. Paske li renmen lajan twòp papa. Imajine w gen paran Ayiti ki mete sitiyasyon. Yo rele sa kale tèt. Y ap kale tèt ou frè m. Erezman m kite cheve menn. M kite cheve. Doktè, m ale wi. Ebyen ok. Fè pridan. Dakò, bye, demen si Dye vle. Ok, dakò.